Onè respè lasosyete e on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa. Yè swa nan menm ti espas sa, m te fè yon ti videyo sou 18 novanm 2025. Yè m te fè l nan fè nwa. Se pa t entansyon m, men li vin fè sans pou mwen ke jodi a m fè l pandan lajounen avan solèy la kouche. Yè se te yon jou fè nwa l te ye pou zansèt nou yo. Paske ou mèt tande kounye a n ap rejwi de viktwa sa, men yo menm se te anpil sakrifis. Yo te nan move moman, yo te nan doulè, yo te gen pèn, yo te gen tout kalite pwoblèm. Men jodi a, nou rejwi de sa paske yo sakrifye pou nou. Sa vle di, le landmen ki te 19 novanm 1803, on jou tankou jodi a, yo te leve avèk on lòt souf despwa, avèk on lòt limyè ki t ap flache sou avni peyi sa, sou vizyon yo, sou rèv yo ke yo te gen pou peyi sa. Youn nan bagay ke mwen vle di nou tou jodi a, mwen konnen yè nou te fè listwa, ekip ayisyen an fè istwa ankò, seleksyon ayisyèn nan fè istwa ankò yè. Men si gen yon bagay pou nou konnen, se ke lanati, linivè a, gen yon siy l ap pede ban nou, e anpil nan nou yon ti jan lan pou nou pick up. Si gen yon bagay ke lanati, linivè an ap raple nou, vle fè nou sonje, se ke prezans zansèt nou yo trè aktiv, pli aktiv plis ke jamè. Ok? Zansèt nou yo, enèji yo, espri yo, yo la, yo la. Sa vle di ke nan batay ke nou ye la nan moman sa, nan batay sa ke Ayiti ye nan moman sa la, zansèt nou yo vle fè nou konnen ke yo te gentan konnen sa ta pral rive. Yo te pase la tou. E yo vle di nou siy sa, se ke yo nan batay lan, n ap pote viktwa kanmenm. Jodi an, Ayiti tèt anba, enstabilite tèt anba. Men, jan mwen toujou di nou an, Ayisyen nanm, Ayisyen ki gen ADN zansèt nou yo, vrè Ayisyen. Paske gen yon triyaj ki pral fèt. Paske gen anpil nan nou ki vann nanm nou pou lajan. Gen anpil nan nou ki fè move dil, ki siyen vye kontra. Lontan nou te konn di enmi nou se blan oubyen se etranje, men enmi nou se parèy nou. Se sa k sanble avè nou tou. Ok? Se pa sèlman etranje. Sa k sanble avè nou tou, yo vin enmi nou paske yo vann nanm yo, yo vann entegrite yo. Nan moman sa la, tout moun cho pou yo touye bandi. Se kòmsi w gen yon maladi, men rasin maladi a, rasin maladi Ayiti an, se pa bandi yo. Li fè pati de maladi an, men se pa maladi an. Ok? Gen yon lòt faktè prensipal. Sa vle di ke nan jou sa yo la, ou wè tout moun cho, bandi, bandi. Se pa bandi ki pwoblèm nan. Bandi se youn nan pwoblèm yo. Men, nou mèt di manifakti bandi yo, sponsè bandi yo, designer bandi yo, se yo menm ki mèt bagay la. Ok? Nou gen yon peyi sa fè lontan n ap krache sou peyi sa. Paske a chak move zak nou fè, se krache nou krache sou zansèt nou yo. Nou krache tout jan sou zansèt nou yo. Se poutèt sa m di nou koulè pa vle di Koulè pa sèl faktè ki pou defini oubyen pou dekri on enmi. Paske m toujou di nou, lavi sa, les lois de la nature ne changent pas. Prensip lavi a pa chanje. Lwa inivèsèl yo rete tèlkèl. Yo pa chanje. Menm lè nou chanje sosyete, nou chanje, nou chanje tout bagay pou fasilite nou nan tout sa k salte, sa k moral lan rete moral, la moralité rete moralite. Move zak rete move zak. Nou mèt ba l tout koulè, nou mèt ba l tout definisyon, nou mèt kreye tout kalite tèm pou li. Li rete yon move zak. Nan moman sa la an 2025, Ayiti tèt anba. Men sa pou nou konnen se ke vole ponpe, nou mèt vole ponpe. Ayiti pap peri, Ayiti pap rete konsa. Okontrè, enmi Ayiti yo gen pou yo peri. Trayizon Ayiti yo gen pou yo peri, pou yo peri. Tout moun nèt ki kont peyi sa, ki krache sou dinite peyi sa, ki krache sou zansèt nou yo, kama gen pou jije nou. Kama gen pou fè fen avè nou. Nan moman sa la, tout Ayisyen alawonnbadè. Se mete grenn nan bounda nou, mete entegrite. Wi, ça se peut, li gen dwa sonnen kòmsi se betiz. Jan mwen toujou konn di an, nou fè plis betiz ke nou di betiz. Pito nou di yon betiz ke nou pa fè betiz. Men nou gen lontan la, se betiz sèlman ke n ap fè. Nou tèlman fè betiz, nou vin pwofesyonèl nan betiz. Jan m di an, nou nan tan Aquarius. Nou nan tan de limyè, nou nan tan de verite, nou nan tan de enfòmasyon, nou nan tan de konesans, nou nan tan de jistis, vanjans, revanj e karma. Nou nan tan kote tout verite ap devwale, tout manti ap ekspoze, vwal la pa la ankò. Kèlkeswa sa ki te sekrè an, l ap devwale. Nou mèt vole ponpe, nou mèt wè tan ap pase, pa gen anyen ki p ap devwale. Oke? M konnen gen anpil dosye ki cho, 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 cho. Nan moman sa la, se yon kesyon de mèsenè an Ayiti. Nou pa mande tèt nou poukisa se kounye a yo trè aktiv pou yo travay. Nou pa janm mande tèt nou poukisa lè fòs yo, kèlkeswa fòs, depatman fòs, kèlkeswa fòs, inite fòs ki nan peyi an, yo konn kilè pou yo travay. Pa bliye non, gon bagay ki di konsa ke moun ki ba w manje an, se li k kontwole. Moun ki finans lan, se li k kontwole. Sa vle di kote payroll la ap soti, se la lòd yo soti. E nou gon Ayiti, nou gen kèk tan la, tout bagay vann. Gon sèl sektè k ap jere tout bagay nan peyi sa. Ok? Se poutèt sa, yo vini sou diferan figi, sou diferan antite, yo vini sou tout kalite fòm pou yo fè sa yo vle yo pase. Men nan moman sa la, vle pa vle, tout sa nou fè ap echwe. Tout sa nou fè ap tounen nan bounda nou. Tout sa k te sekrè ap devwale. Tout sa k te sekrè pandan dè jenerasyon pase ap devwale. Okontrè, kama ap tèlman jere nou, kama pral retounen an aryè pou l ban nou yon lòt fakti ankò. Ou konn wè dèfwa lè IRS revize enpo nou epi yo di yo tèl bagay yo chaje w, se sa k pral rive bounda nou. Kama pral jije nou. Paske nou fè pèp sa twòp abi. Lè n ap gade pèp la, jis yon ti egzanp, mwen je suis pas trop nan spò bagay sa yo, men ou ka wè, se nan ADN nou tou. Viv, viv lib, nou vle viv an depi de tout bagay. On bann moun, on bann jèn timoun, kòmsi nou fini avèk on jenerasyon epi nou panse ke kama ap rete gade nou nan je konsa? Non. Okontrè, mwen m toujou di, kèlkeswa moun nan, ou s on timoun, kèlkeswa moun ou ye, ou konnen paran w nan on move zak malonèt, pran pozisyon w, paske kama p ap bliye pase pran w. Gen anpil nan nou, nou konnen paran nou te nan move zak malonèt, nou t ap jwi paske l te fè afè nou. Men kounya kama pral mande nou règleman. Kama pral mande nou règleman. Nan moman sa la, nou gen anpil bagay pou nou wè. Nan pa twò lontan, nou pral wè kote payroll tout moun soti. Tout moun soti nan tout sektè nan sosyete nou an. Nan tout sektè, nan tout domèn, nou pral wè kote payroll yo soti, ok? Nou pral wè ki sa k fè ke peyi a enstabilize, li enstab, epi tout moun, tout moun kòmsi ap regle lòt bagay. Epi yon bon ti nouvèl m te gen pou nou tou. M wè anpil nan nou, n ap bat kò nou quand il s'agit de bagay koze imigrasyon. Le monde entier, mondyalman, tout lwa imigrasyon ap chanje. Ou konn kisa yo gen an komen? Se voye tout bounda tout moun lakay yo. Paske pa bliye te gen yon epòk yo t ap fè peyi. Lè yo t ap fè peyi, yo te bezwen la crème des crèmes. So se poutèt sa yo te voye pran moun konesans, moun save lakay nou. Vin bati peyi yo. Men kounye a yo pa bezwen nou ankò. Y ap pimpe bounda nou lakay nou. Tout lwa ap chanje. Se poutèt sa m di nou, il y a que les lois universelles ki pa chanje. Apre sa, tout lwa terès yo ka chanje sou nou a nenpòt moman. Anpil fwa n ap kraze kò nou, o lalwa di sa, lajistis di sa, bouda nini. Ok? Se on sistèm ki etabli, tout sa k nan sistèm nan se yo menm ki fè l. Sa vle di yo ka chanje l sou nou lè yo vle. Anpil fwa n ap bat lestomak nou, o selon les lois de ceci cela, bouda nini. N ap rive on kote tout moun ap retounen bounda yo lakay yo. Lakay yo, menm jan lè nou gade nan forè yo, n ap wè ti fwomi tounen al jwenn ti fwomi, flanman toujou al jwenn flanman, zwazo al jwenn zwazo, pwason tounen nan chan zwazo. Se kòmsa l pral ye. Sa vle di ke anpil nan nou, nou pran kòmsi peyi etranje se sèl dènye rekou nou, se sèl dènye chans nou genyen. Se pa vre, se pa vre. Mwen menm toujou di nou sa, panse a lakay. De tout fason, peu importe, ke nou vle, ke nou pa vle, lavi a ap montre nou, lavi a ap aprann nou leson pou nou aprann nan. Pa gen manti nan sa. Lontan, nou ka di nou tout se viktim de sistèm sa. Nou tout viktim, sa mwen dakò avè nou. Men nou nan tan la kote linivè ap ouvè je nou. Vle pa vle, nou pap ka di ke nou pat konnen, nou pat konnen, paske tout reyalite a devan nou e pa gen patipri. Se pa menm jan avèk listwa, chak jou yo vini yo ban nou kalite espwa, yon kalite istwa, istwa chanje, istwa modifye, yon ajisteman fèt la apati de tèl ane, apre tèl ane ankò yo chanje l. Non, se pa konsa. Nou nan moman kote linivè, la planète elle-même, l ap montre nou, l ap ekspoze tout bagay. Nou pa ka di ke nou pat konnen. Ou chanje, m chanje gen yon bagay nan Bib, yon bagay nan Bib la ki di ou pa ka di, ou pap di ou pat konnen. Ok? Nou pap ka di nou pat konnen paske tout reyalite yo devan nou. Sa vle di, ve ou pa, n ap gen pou n panse a lakay. E jan m di an, gen anpil sitwayen de karaktè, d'intégrité, de dignité ki gen menm ADN avèk zansèt nou yo k ap refè sirfas. Lanati pral fè yon netwayaj, li pral fè yon seleksyon, li pral fè yon pwòpte. Se poutèt sa, nan jou k ap vini yo, anpil moun ap ekspoze. Pa gen anyen k ap fèt an sekrè. Paske gen twòp moun ki te maske anba on vye mas. E kounya, lavi a ap demaske nou tout. Nou tout pou sa nou ye an. N ap peye, kama fè nou peye pou sa nou fè Ayiti an. Onè respè, se sa n merite.